Lakay mwen, e pa m fè manje bonè. Moun bò lakay mwen, chak pou manje vwazin nan pete nen m. E m grangou, hein? E moun lakay mwen pa m fè manje bonè ke solèy kouche. Menm fò m al nan pakè a, fòk ta di reveyon ap fè. M pral nan pakè a la anba la, m pral pot plent pou jij Belen vin fè konsta pou m konn pou ki rezon. Men m pral nan pakè a la. Fò m ale. Wi, m prale. Mesye, sa Ismaël Zòv gen l ap pale pou kò l konsa? Fò m al konn sa misye genyen. Fò m al nan pakè. Fò m al nan pakè. Pa gen menm jwe. Wi, yon pwoblèm gen la baz. Moun lakay mwen pa janm kwit manje lajounen ke solèy kouche. Fòk ta di reveyon ap fè yon bagay m pa ka konprann. E nan pakè a m prale anba la, m pral pot plent lapolis, m konn sa k pase. Oh, bagay sa pa vre non menn. Si w pa ka manje lajounen, e solèy kouche pa m ap kwit manje. E doktè di bagay sa pa bon pou ou menn. Wi, fòk ta di reveyon ap fè, fòk ta di nan mwa desanm yo ye menn. Anben ok jwè. Anben ok patnè. Ok, n a pale yon lòt fwa. Anben ok. Men talè. Ann deplase, ann fè yon ti lekti anvan. Non mwen, ou pa ka ap li nan lari mwen. M pa fè makak menn. Ban m bay mwen papa. M achte bay mwen byen chè. E, Wisken. Ou wè, e sa k fè m toujou di w, gen se de moun moun pa asepte ret lakay yo. Ann ale non zanmi. Non, ou wè ti dam ou wè k ret lakay la menn. Ti kouzin mwen wè. E pa sa m te wè a? Gèdi, Gèdi. Ou konn kisa manzè fè m? Se ale a la m ap bwè yon dlo sik menn. M fin bwè dlo sik la, m pran veso a, m mete l sou ti tab lakay la menn, m fon sot deyò. Yo, an verite, nan lè m tounen, manzè bwè rès dlo sik la menn. Oh, oh. Sa e blag. Te kwè avan yè la m fè yon vòl kòve, frè. Kòman vòl kòve? M ap siveye manman m. M pran yon kòn boukan. Te kwè lè m al anba dife a m wè l tounen sann. Li oke? Oh, oh. La misye tèlman pale anpil menm wè l pa wè menn. E fò m pa wè menm paske e bagay yo grav pou mwen. Talè, ann pale sa k pi enpòtan an. M wè depi anlè a ti jèn, m wè avèk yon sèl. M ap fè yon diskisyon pou kò w. Sa w gen la m wè ap touye tèt ou. Esplike m non kolòn. Sa w gen la? O o o o, bagay yo grav mwen baz. Lakay mwen pa m fè manje lajounen. M konèt misye. Ke solèy kouche. Bagay sa w wè misye ap di la, yon bagay m viv plizyè fwa wi zanmi. Ey, lakay misye pa m fè manje lajounen vre? Jamè non. Fòk ta di reveyon ap fè baz. Mwen pa ka konn sa ka rive. Moun lakay Moun lakay fè misye fè manje, misye manje chak dezyèm somèy. Sa w konnen k pi dwòl la? Nan lè l ap panse pou l al fè yon premye somèy e nan lè sa yo leve l vin lave chodyè pou bwa kòmanse al nan dife. E pa manti non baz. Ou konn la avè m lè konsa. An bon papa. An men, ki desizyon m vle fè menm nan? Nan leta m pral la kounya la. Nan leta? M pral nan pakè a, m pral fè jij de vin fè konsta. An men, zanmi m, sa w konnen m ap di w. Ou tande blak la? Sa w konnen n ap pran konseye misye. Monchè, al nan pakè a tande. Al nan pakè a. Paske lè aprè midi, moun lakay ou a yo pa janm fè manje. Li t ap vrèman enpòtan si yo ta fè l lajounen. E vre? Yo mèt fè solèy kouche. Baba!